Cheri, pa de sous-estimation an, men gade bèl timoun, pa fè sa, pa vin fè bagay sa la. Bèl timoun, ki kote ou branche nou la? Ou fè m pa janm ka al dòmi pou m al travay. Non la, depi m antre nan live an m pa ka sòti. Gad yeux l. Les yeux pa. Ok. E ki kote ou branche nou la? Brezil. Non mèt gade. Ok. So, mwen renmen vizaj ou, mwen renmen vizaj ou. Mèsi. Nice. So, mwen renmen sa. So, m salye tout Ayisyen ki nan Amerik di Sid lan, presizeman le Chili et le Brésil. So, èske ou gen mari, ou gen mennaj, ou gen ti zanmi, ou di mwen se sèl? Oh. M gen yon bèl fanm. Ou gen sa? Yon timoun, yon ti gason. Ok cheri. Dakò. So, se yon chwa sèl la ye oubyen Se yon chwa, se yon chwa. Ou te brize? Chwa pa m. Pou le moman. Mwen renmen jan w penyen an. Oh, mèsi. Ou konnen, n ap fè ti stil. M pa ka sispann gade w non. Se sa l ye cheri, n ap inove. M renmen sa. Cheri di m sa. Ou pa ka sispann gade m, sa k fè sa? M pa konnen. Bon, poutèt sa w fè a, m pral pyeje w. Gade m pandan 5 segond, silteplè. Hein? M pa tande sa w di a. M di w gade m pandan 10 segond, silteplè. 2. M pa kapab. Ou gon joli sourire, j'aime. Ya, m renmen sa. Ou souri byen, m renmen sa. M vrèman kontan ou reponn mwen wi. Non cheri, m reponn tout moun. Dèfwa m konn ap fini, e pa fòt mwen gen de demann ki te ensatisfèt, men kanmenm m ap toujou fè efò m wè si m te ka pran le maximum que possible. Ok, m jis te rele pou m ka felisite w. Paske w bay medam. Mèsi cheri. Anpil, anpil, anpil enpòtans. Ya, gen moun ki pa wè l konsa. But it's okay. Pa wè l. Depi se Ayisyen, se tout vye bagay. Mèsi. M renmen sa. Mèsi. Beaucoup d'énergie. Se sa. Ay, m pa gon san pou ou. Tèlman m renmen wè w. Gad de koze! Cheri, kesyon. Moun yo a m kado m ale m pap rete. Pa fè sa, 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 pa fè sa. Mezanmi bipe, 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 grrr, pap, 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 agripa, agripa, agripa. An avan, an avan, an avan, tout moun nèt. Oh, ti oh, ti zanmi, ti zanmi. Kote moun yo? M pa wè fèt non. Ou pa wè moun yo a m kado? Pa okipe w cheri, a m di w poze w. Se 0 men li gentan pè, li gentan 20. Pa okipe w, poze w. Sa w gen la, sa w gen la, cheri. Cheri poze w non cheri. Isit la dènye kote pou w ta vin di yon bagay konsa wi. Oh bebe, oh ti doudou, oh manman. Kesyon, ki pi gwo mo oubyen pi bèl fraz ou renmen di lè bagay la byen rèd anndan w? Ay. M pa tande w non cheri. Non pa ban mwen l an anglè, pa ban mwen l an anglè, pa ban mwen l an anglè, pa ban mwen l an anglè. Kreyòl nou pale, moun yo pap konprann. Nou tout la nèt nou pa konprann anglè la menm, nou pa konprann franse, kreyòl nou konprann. Avè m! De ki afè w ap pale cheri? Ban m tout bwa m. Lè w al nan pye li la, m rache pye mapou a mwen ba ou. Ronaldo kite m filo pas la. Pou n make gòl nan kan lanmou. Moutre w jan n kontan nan nou. Fon kite m mennen w lanmou va di w cheri jan m pran nanm ou. Pa enkyete w pou blesi w cheri lanmou m ap pansman an. Rasire w lòt nèg p ap pete filo dayè mwen k ap nan kan an. Aprann ou souri 100 rezon wi se sa k nan plan an. Moutre w pa t gen love 100 ou vini w ki fè lansman an. Aprann mwen renmen, aprann mwen konnen kisa ki love la, mwen vle w gide m la. Aprann mwen renmen, aprann mwen. So, di m yon ti bagay anvan w ale cheri. Nenpòt sa l ye a. M pa chich, m pa mechan, m pa egzijan. Gen bèl bouch. Si w te jwenn li la, sa w t ap fè avè l? M pa t ap fè anyen, Stanley, bay vag. Demen lanmou. Pou ou m ap toujou la, la, la. Mwen p ap janm kite w. Mwen pa gen lòt chwa sou chemen bonè m vle gide w. Mwen sèmante pou m renmen w baby plis toujou. E fè w konnen apre w pa gen lòt doudou.